Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Wòl, se mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Mwen di nou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Bon, nan videyo sa, se yon videyo ke kote mwen vin anonse nou de nouvo kanpay sa ki fèt nan peyi Meksik, prensipalman nan INM, INM ki se Institution Nationale de Migration nan peyi Meksik, sa vle di ki anonse yon nouvo kanpay, nòmalman pou m pa di anonse, ki deja mete an aksyon, sa vle di nouvo kanpay sa li menm li kòmanse ap fè kè anpil, anpil, anpil etranje kontan nan peyi Meksik, poukwa pa anpil ayisyen kontan. Sa vle di se de kanpay sa ke mwen vin pale w, mwen ap gen pou m di w depi kilè li menm kanpay sa li menm li kòmanse e ki tip de moun ki gen aksè avèk kanpay sa e ki jan de benefis ke kanpay sa li menm li pote pou nou e kòman ou kapab antre pou fè pwosesis ou nan kanpay sa imigrasyon fèk anonse nan peyi Meksik. Sa vle di, se tout sa yo ke m pral gen pou m eksplike w nan videyo a. Se sa fè m ap toujou di w abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, pataje videyo a lòt fwa ou fin gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, sa vle di kanmenm sa li ankouraje m mwen menm pou m fè travay sa ke m ap fè a. E bay videyo sa yon like si w te renmen li, pa neglije pataje l. Bon, sa gen kèlke mwa la ke Enstitisyon Nasyonal de Migrasyon nan peyi Meksik ki te anonse yon nouvo kanpay, sa vle di nouvo kanpay sa ki pote non ki se Actualízate, Actualízate ki se pou aktyalize w. Sa vle di kanpay sa li menm li fèt prensipalman pou de moun ki t ap viv nan peyi Meksik ilegal, sa vle di de moun ki t ap viv nan peyi Meksik avèk de dokiman ki te ekspire, sa vle di nouvo kanpay sa pral pèmèt anpil, anpil, anpil moun, poukwa pa anpil ayisyen kapab chanje dokiman yo, menm lè ke dokiman sa yo menm yo ta ekspire. Sa vle di, kòman kanpay sa li menm li fonksyone e ki jan de sèvis ki yo bay nan kanpay sa, se tout sa yo m pral gen pou m di w. Bon, nòmalman, kanpay sa li menm, se yon kanpay ki fèt dènyèman la, se yon kanpay ke kote imigrasyon li menm, li anonse ke nan moman la yo pral renouvle, pou yo pral renouvle ti kat visitante por razón humanitaria, ti kat visitante ke Comal te bay moun sa yo menm pou yo te kapab swiv pwosesis yo a ki te vin ekspire nan men moun sa yo, ke yo pa t gen posiblite pou yo te kapab renouvle l. Avèk nouvo kanpay sa, moun sa yo menm yo kapab renouvle ti kat sa. Ok, kòman sa fonksyone? Sa vle di nòmalman, ki tip de moun ki kapab antre nan pwosesis sa? Bon, moun ki kapab rantre nan pwosesis sa yo, se moun ki te rantre sou tèritwa Meksik 2012 a 2019. Sa vle di, si toutfwa nan espas de 2012 a 2019, ou te antre nan peyi Meksik, e aktyèlman la, ou gen yon ti kat ki nan men w ki te ekspire, swa ki te ekspire depi 2013, ki te ekspire 2014, ki te ekspire 2015, ki te ekspire 2000, m pa konnen, 2016, 2017, sa vle di, ou gen posiblite pou kapab renouvle ti kat sa pa rapò avèk nouvo kanpay sa ke imigrasyon li menm li anonse e ki deja an aksyon, ki deja ap renouvle anpil, anpil dokiman. Sa vle di, byen ke li pako rive vrèman nan tout eta yo, men anpil, prensipalman nan peyi, nan vil Tijuana. Vil Tijuana nou konnen se kote te kon ti jan parèt pi difisil pou etranje yo menm lè ke pou yo kapab renouvle dokiman yo, men pou le moman aktyèl ke n ap fè videyo sa, Tijuana li menm yo a la dispozisyon pou yo renouvle ti kat sa yo pou moun sa yo. Ok, donk, jan ke mwen di l deja, si ou te antre nan espas 2012 jisko 2019, sa vle di w ap gen posiblite pou renouvle ti kat visitante w la ki te ekspire nan men w. Kòman w kapab renouvle ti kat sa e ki kote w gen pou al renouvle l? W ap gen pou al renouvle ti kat sa dirèkteman nan Institution Nationale de Migration, kidonk nan imigrasyon nan peyi Meksik oubyen nan imigrasyon ki pi pre kay, ki pi pre kote w abite a. Sa vle di se nan imigrasyon sa ke w ap gen pou ale. Sa vle di nòmalman, depi w te gen ti kat la, ti kat la mèt pa nan men w fizikman, ou gen aksè avèk kanpay sa pou yo kapab chanje dokiman sa pou ou. Dakò? Sa vle di pou yo chanje l, ki posiblite y ap ba ou, ki jan de dokiman y ap ba ou? Wi, posiblite yo pral ba ou nan moman la, y ap pral ba ou yon kat rezidans. Kat rezidans lan, sa pral depan de ou menm. Sa pral depan de ou menm konbyen tan ke ou deside pou pran. Men èske rezidans sa li pa gen yon pri? Wi, li gen yon pri. M panse m gen yon videyo ke m te pale de pri rezidans yo. Byen ke done yo aktyalize, m ap gentan verifye, m ap gentan lage pou nou, swa m kapab ekri yo pou nou, oubyen swa m kapab fè yon imaj, yon fason ke pou m kapab mete tout pri rezidans yo, yon fason pou nou kapab wè konbyen rezidans sa yo menm yo kapab koute nou. Sa vle di, imigrasyon gen, li pral ba w aksè avèk rezidans de 1 a 4 an. Sa pral depan ou menm, èske w gen posiblite kòb sa yo ke m pral mete nan videyo a, kòb sa yo m ap gen pou mete nan yon imaj la pou nou kapab wè, e m ap mete, m ap fè konvèsyon an tou an dola ameriken pou moun ki p ap viv Meksik yo, pou yo ka konnen anviwon konbyen kòb rezidans sa li menm li kapab koute moun sa. Bon, nòmalman, jan ke. Jan ke m di l deja, si toutfwa ti kat ou te ekspire de 2012 a 2019, ou gen posibilite pou renouvle ti kat sa. Pou renouvle ti kat sa, kisa ou bezwen? Ou pa menm bezwen yon lèt de travay, non. Ou pa bezwen yon lèt de travay. Sa vle di, si ou p ap travay, ou kapab ale fè pwosesis sa. Si w ap travay tou, li toujou pi bon, lè konsa. Travay la l ap ede w, y ap tou ba w yon permiso de trabajo. Sa vle di, nòmalman, men sa pa anpeche si w p ap travay pou ou kapab fè pwosesis sa. Sa vle di, kisa w ap gen pou bezwen? W ap gen pou ranpli fòmilè w. Men fòmilè sa li menm la gen pou l ranpli nan sit ofisyèl kote imigrasyon genyen pou nou kapab ranpli dokiman yo. Sa vle di, sit sa, dokiman sa menm la gen pou l ranpli. Pou gen pou l ranpli kòm regularización por obtener documento vencido. Sa vle di nou pral gen pou nou regilarize nou nan peyi an, paske nou te gen dokiman ki te ekspire. Sa vle di se jan de pwosesis sa ke nou pral gen pou nou fè. Men m panse, si toutfwa li enpòtan, m ka toujou fè plis, m ka toujou fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman ou kapab ranpli fòmilè, kòman ou kapab fè tout dokiman yon fason ou pa menm bezwen al nan yon sibèkafe pou kapab fè pwosesis sa yo. Bon, nòmalman, sa vle di, yn fwa ke ou fin gen dokiman sa yo nan men w, ou fin gen fòmilè ou, w ap gen pou fè yon lèt. Lèt sa li menm ke w ap fè an, w ap gen pou eksplike Institución Nacional de Migración depi kilè ke ou antre nan peyi an e depi kilè kat ou li menm li ekspire. W ap gen pou bay dat egzat ke ti kat ou te gen an li ekspire. E w ap, wi, epi w ap gen pou mande yo pou yo kapab ede w regilarize w nan peyi an. Epi nan menm lèt sa ankò, w ap gen pou tou mansyone pou kantite tan ke w ap gen pou ou kapab peye l si toutfwa yo otorize w dokiman sa. Sa vle di, nòmalman, se tout, se an gwo, se konsa pwosesis lan li menm li ye. Se pa yon bagay ki difisil, men ou menm ki pa tèlman gen yon konesans avanse nan kesyon swa konpitè oubyen entènèt, ou kab toujou ale nan yon sibèkafe kote gen moun ki gen konesans pou sa, gen moun ki kapab ede w fè fòmilè sa e menm tape lèt sa pou tou pou kapab ale nan imigrasyon. Jan ke m di w lan, se pa yon bagay ki difisil e pwosesis sa ou pa menm bezwen gen yon dokiman ki aktyalize nan moman an pou kapab fè l. Sa vle di, kèlkeswa paspò w te ekspire, kèlkeswa ti kat ou te ekspire, yo sipoze renouvle kat lan pou ou. Sa m ap pale w ofisyèlman, se konsa li menm kanpay lan li anonse. Men jan ke nou konnen deja, pafwa gen anpil kanpay ki anonse tou nan sit ofisyèl imigrasyon, men chak imigrasyon nan chak eta pran ti desizyon pa yo, swa yo kapab di non, depi w pa gen paspò w p ap renouvle l, oubyen swa yo kapab di w si w pa gen ti kat ou p ap ka renouvle l. Men nòmalman nan kanpay lan yo mansyone depi w te gen kat lan, li mèt pa nan men w, ou mèt pa gen paspò, ou gen aksè ak kanpay sa pou kapab renouvle dokiman w. Sa vle di, sa ka rive nan imigrasyon kote w ye an, yo ba w egzijans pou gen yon paspò ki pa ekspire, sa ka rive nan imigrasyon kote w ale an, yo ba w egzijans pou w prezante ti kat la nan men w fizikman. Sa vle di sa ka rive tou nan imigrasyon kote w ale a, yo mande fòk ou gen rezolisyon swa negatif komal oubyen nenpòt ki lòt dokiman ki soti nan komal. Men nòmalman kanpay lan pa mande tout jan de dokiman sa yo, yo sèlman bezwen ke ou te gen yon estans nan peyi an depi avèk non w sèlman yo kapab tcheke pou ou, pou yo kapab wè èske ou te sou sistèm nan, epi ou kab prezante nenpòt lòt ki dokiman, sa vle di kapab kat elektoral ke ou te gen Ayiti, oubyen lisans ke ou te konn kondwi an Ayiti, sa vle di depi se yon dokiman ki gen non, ki gen dat de nesans ou, ki gen foto w, ou kapab prezante l pou kanpay sa nòmalman. Men sa ka rive, zòn kote w al fè pwosesis lan, li kapab parèt yon ti jan pi difisil. Dakò? Jan m di l deja, ou pa bezwen ap travay pou w kapab fè pwosesis sa, ou kapab fè l kit w ap travay, kit ou p ap travay, ou kab toujou fè pwosesis sa. Men si w ap travay, travay la ka toujou akonpanye w avèk yon lèt de travay, lè konsa w ap tou gen yon permiso de trabajo. Sa vle di nòmalman, m panse an gwo, se konsa kanpay sa ye. Kanpay la li menm li kòmanse mete lajwa nan kè anpil Ayisyen. Sa vle di jan ke yo fè l de 2012 a 2019, nou espere nan moman k ap vini yo ankò, yo kapab pran moun 2020, 2021 ki pral gen kat k ap ekspire nan moman. Men kanmenm m kapab di se bwavo, bwavo pou enstitisyon sa li menm, oubyen bwavo tou avèk imigrasyon, avèk prezidan Meksik lan, oubyen bwavo avèk moun ki responsab ki te asepte lanse gran kanpay sa li nan moman la k ap mete lajwa nan kè anpil moun ki t ap viv ilegal nan peyi Meksik. Se pa sèlman Ayisyen, se te plizyè nasyon ki t ap viv ilegal pa rapò nou konnen pwosesis komal yo konn tou jan bay ti difikilte, moun yo menm yo pa t gen posiblite pou yo te kapab renouvle dokiman yo. Se sa k te vin fè anpil moun te gen pwoblèm nan peyi Meksik pou kesyon dokiman. Men avèk nouvo kanpay sa a, bon, m espere ke ou menm, ou benefisye de li, ou menm ki te gen dokiman w ekspire, si toutfwa ou pa gen anpil ide de kanpay sa, ou kapab toujou apwoche de yon moun ou konnen ki gen ide de li pou poze kesyon, ou menm tou kab toujou poze kesyon nan kòmantè a, mwen menm m ap gen chans pou m reponn nou. Sa vle di, toutfwa ou nan peyi Meksik, ti kat ou te ekspire nan espas 2012 a 2019, sa vle di w ap gen chans pou renouvle ti kat sa san rezolisyon komal, san ke w p ap travay, menm ke w pa gen paspò, ofisyèlman se konsa ke li ye. Jan ke m te gentan mansyone l deja, sa vle di sa ka rive nan imigrasyon w ale a, yo egzije pou w gen paspò. Men m konnen majorite Ayisyen ki isit yo, yo gen paspò nan men nou. Bon, sa vle di, m panse an gwo se tout sa kanpay lan ye. M pa konnen si toutfwa gen yon bagay ke m pa. pa gentan ajoute nan videyo sa, oubyen ou ka gen pou chans pou poze m kesyon, oubyen tou jan ke m toujou kite nimewo telefòn mwen, ou kap toujou ekri m sou WhatsApp lan, yn fwa ke m disponib pou sa, m ap reponn nou. Bon, mwen te kontan avèk nou nan videyo jodi an, sa vle di, avan m ale, m ap di w abòne avèk chanèl la si toutfwa ou pa t ko fè sa, e tou, m ap konseye nou tou pou n ale, pou n al like paj Facebook mwen ki se Estras 27, jan ke nou wè l ekri an, epi jan ke m ap gen pou m mete imaj kont Facebook lan, kote nou kapab ale pou nou kapab ale j'aime paj lan, sa vle di, gen pafwa m toujou pibliye lòt ti videyo ke m pa gen chans mete sou YouTube lan la, sa vle di, pou nou kapab benefisye de tout enfòmasyon ke m ap bay yo. Pa bliye, ale j'aime paj lan sou Facebook, sa vle di, e pataje l tou nan gwoup ke ou ye sou Facebook yo, nenpòt kote ou kapab pataje link sa, pataje l yon fason pou kominote sa li kapab grandi. Sa vle di, jiska prezan, mwen kontan anpil, paske m wè nou toujou ap sipòte m lè ke mwen fè videyo yo. Dènye videyo ke mwen mete la nan moman la, ki deja depase 6000 vues, sa vle di sa kanmenm, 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 sa fè m plezi anpil, sa fè m plezi anpil, anpil. Mwen remèsye nou anpil, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi chak fwa ke nou fè jan de aksyon sa yo, chak fwa ke nou j'aime grenn videyo m yo, chak fwa nou kite yon kòmantè pou mwen, chak fwa ke nou pataje videyo sa yo, se mwen k pou di nou kòman kè m ap dechire avèk kontantman. Bon, mwen te kontan avèk nou nan videyo jodi an, mwen te kontan avèk nou nan videyo sa, sa vle di jan ke nou konnen deja, se te Konfò, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa twò long. Tchaw, tchaw, n ap wè ankò, a la pwochèn.